Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi nou Wetia, jodi a nou tounen back avèk videyo sa pou nou. Ok, li vrèman enpòtan pou m kapab pote videyo sa pou nou. Konsèy mwen pote pou ou menm ki fèt antre Etazini k ap viv Florida. Mwen konnen gen anpil nan nou k ap viv Florida, nou gen 1 an, nou gen 2 zan, nou pa janm travay, nou ret la Florida. Wi m panse nou ka renmen Florida men imajine nou guys, nou pa vin chita nan peyi an. Se travay nou vin travay. Li vrèman enpòtan si tout fwa ou antre nan peyi an fòk ou travay. Si ou pa travay ou pa ka rete nan èd leta sèlman. Fòk sosyal ou travay nan peyi an. Ya, gen ekonomi fòk ou fèl. Ou pa ka chita guys Florida san ou pap travay. Li enpòtan pou w kite Florida. Malgre ou te gen fanmi Florida ki te resevwa w lè w vini an, ou ka di ou pa gen moun lòt kote ou pa prale, non. Se Ayisyen, Ayisyèn ou ye, ou kapab. Ou kapab. Ou kapab ale nan yon lòt zòn, yon lòt state, yon lòt vil pou w kapab al chache travay. Kote w tande yo ap pran moun pou travay la, se ale. Pa rete chita ap gade, ap rete tann, ap pran konsèy nan men moun, ansyen moun ki te la yo, ap di non, piga w ale nan lòt vil, piga w ale nan lòt state. Si nou chita, li p ap bon pou nou. Si mwen m te chita Florida, bagay yo pa t ap bon pou mwen. Se yon konsèy. Bye!